M pa konnen non, deja e bòn ane li ye wi. Bòn ane li ye, anpil love. Pa bliye sa m ap toujou di w. Bòn ane. Pa bliye ane a chanje, m ap toujou di w sa, bat pou chanje. Liy w ap fè a, bat pou kite l pou pran bon liy. Ou pa renmen fanmi w pou sa w wè l genyen an. Ou pa renmen fanmi w pou sa, pou ki rezon ou pa renmen fanmi w? Pou ki rezon sa? Batay pou renmen fanmi w tande. Menm lè l pa fanmi w bat pou renmen, renmen tout moun. Si yon moso sirèt ou ka manje, w ap kase l, fè l fè de moso, bay frè w ki bò kote w la yon moso ladan l. Anpil love tande. Anpil lanmou. M panse ou ka imite nou konsa tou. Wè sa n fè, pa fè sa n fè. Y ap difisil, ou ka imite nou, men ou p ap ka fin fè sa n fè yo. Ay Bondye nan syèl la. Si w ta di w ap fè yo, w ap kofre. Ou wè m tou pale w klè, m pa pale w an parabòl. M pale w klè. Oke? Ou ka gen yon 20 ryal nan men w la a. Ou pase l avèk frè w la, ou di e prete w prete l. Non. Depi 20 ryal la nan men nou menm, nou bay frè nou an. Ou tande sa m di w lan? Nou bay frè nou an, nou pa prete l. Depi e manje l ka manje, li mèt manje l. Demen se lè li pa pral gen pwoblèm goumen pou w di w ban m kòb mwen, ban m 20 ryal, li pa gen kòb. Sa w voye di l ou pa gen afè. Jan w wè m nan, konsa m ye. M pa moute, m pa desann. E m pa janm chanje. M renmen nou, nou renmen m. Nou renmen nou, mwen renmen nou. Nou renmen m, m renmen nou. Sa t pa renmen m yo, m renmen nou. Sa t pa renmen m yo, m renmen nou. M pa chanje, menm jan. Menm jan. Ou mal kanpe, ou ka pran. Anpil love. Renmen fanmi m. N ap pale. Renmen fanmi w. San fanmi m, m pa viv. Si san fanmi m koule, se san m ki koule. M pa chanje. Sa sèlman m di w. Menm ti bagay la. Ok. Wè l? Sa w voye di yo, Pa chanje, menm ti bagay la. Wè, mesye sa w ap gade la e tonton m li ye. M panse nou konn bagay yo. Mon non Gabriel. Tonton Gabriel, sa w voye di yo, mon non Gabriel. E m swete nou bòn fèt, bòn ane. Bon m di yo sa. Wè nan fanmi an mwen gen plis dan. M gen plis dan, sa fè dyab pè m. M gen plis dan, m gen dan dyab, m gen dan kochon. Sa pa menm bezwen di w anyen ankò. Anpil love. Anpil love pou nou, anpil love. Big up la pou le PDG wa de Timado Production, Bakadava Pascal, pa bliye nou renmen w anpil tande. Kouzen Anderson nan +55 45 98 13 14 98. Nou sou plas la la. Si w vle rive bò kote nou an, ou mèt rive, ok?